an, nou pa sipoze ap pran kou nan men gason. Ok? Fòk nou konn valè nou. E nou menm ki pou konn valè nou dabò pou moun nan ba nou valè. Si nou pa konnen, moun nan li menm l ap toujou ka wè w tankou yon bèl fanm, men nan tèt li, l ap wè kòmsi enpòtans ou merite an, li pa ka ba ou l. Paske w chwazi ap pran kou nan men l. E ou pa timoun. Imajine w, ou fè swa de 16 an lekòl, ou tèmine etid ou, ou ale nan inivèsite, ou aprann yon bagay, w ap travay, epi ke w ap pran kou nan men gason. Paske ban m di w, dabò lè nou antame yon relasyon avèk yon moun, nou pa konnen l vrèman. Nou ka rankontre moun nan, nou pataje ide, li koutize w, li di w de bagay ki vrè, e konsa tou l ap ba w anpil manti, sa rive, e konsa tou ou gen dwa rankontre moun nan, li pa ba w manti. Relasyon an swa se pa yon bagay kòmsi ki fasil. Kote ke ou pral kòmsi viv avèk yon moun ou pa konnen, se just li rankontre avè w epi li di w de twa pawòl, ke ou ka kwè tou, ke gen dwa pa kwè, sof ke si gen santiman, san ou mache pou moun nan, san moun nan mache pou ou, ok, nou antame yon relasyon. Donk, se apre tout, ou pral konnen tout defo moun nan e ou pral konnen tout kalite moun nan gen lakay li tou. Yon grenn, premye bagay, yon fi pa janm dwe aksepte nan men yon gason. Kèlkeswa sou fòm nan, pa kite gason leve men sou ou. Peu importe li ta ofri w le monde entier. Pa kite gason leve men sou ou. Si l fè l yon fwa, ou padone l, de fwa, ou padone l, met nan tèt ou, twazyèm fwa a, l ap domaje w kanmenm. Paske lè moun nan ap tire kou sou ou, li pa chwazi kote pou l ba w kou. Li tire kou an sou ou, m ka di, an mezi de kolè ke li menm li genyen an. Se konsa li reyaji, li tire kou an sou ou. Ok? Ou ka imajine w ke yon gason k ap leve men l sou ou, yon jou li arive pete yon zye w, yon jou li rache de dan nan bouch ou, yon jou li pran yon kou kote ke li domaje w, l ap ret avè w. Si pandan w te anfòm, ou te gen tout an pati ki nan kò yo, li te chwazi ap leve men sou ou, se paske li pa gen yon respè, paske pa gen diskisyon ki rezoud an, kòman m ka di sa? Wi, se kominikasyon dabò, paske lè w avèk yon moun, ou ka ba l tout sa li te vle, men si pa gen kominikasyon nan relasyon an, m garanti w ke li p ap mache. E si w arive, si yon gason arive leve men sou yon fi, daprè mwen menm se paske w manke yon kwomozom. Ya. Paske yon vrè gason p ap touche yon fi ke l renmen, menm avèk yon flè. Vwa ke li ta leve men sou li. Donk, medam. Men, èske w konnen sa w ap di an la, fò gason, fò gason, sorry, fò gason sa gen anpil matirite, fòk li konprann tou. Paske gen moun ki tèlman aji, aji avèk emosyon, paske lè yo, lè yo nan diskisyon avèk mennaj yo oubyen madanm yo, yo aji tèlman avèk emosyon, yo pa ka, paske pou fè sa w ap di an la, gason pa pou, menm avèk yon flè, fò moun sa gen anpil matirite, fòk li gen anpil konpreyansyon. Li konprann anpil pou l konnen ke hey, mennaj mwen fè m yon bagay ki pa fè m plezi, m ap chita, m ap mete l pa, m ap mete l chita pou m pale avè l. Madanm mwen fè m yon bagay ki pa ok, m ap met madanm mwen chita, m ap pale avè l, m ap di baby, sa k pase? Pa gen sa yo nan relasyon. Pa gen de bagay. E m ap tou fè pwofite di sa, n ap kontinye avèk sa w pral di an, sorry, nou pral kontinye avèk sa w pral di an. 14, m ap fè nou konnen sa, mwen menm sensèman, m se youn nan fanm ki pa fete 14 fevriye. Tu sais pourquoi? Se pa paske m pa kwè nan lanmou non, paske mwen menm, m s on flè, m s on beni, m fete lanmou chak, m fete lanmou chak jou. Pi gwo, pi gwo bagay yon gason ka ofri yon fanm, se valè. Se respè. Menm lè w pa gen kouraj, gen moun kòmsi ki avèk yon fanm, se dol, kòmsi y ap di a entèl la, bay fanm nan valè, bay fanm nan respè. Anpil fwa se lè moun nan ale, yo pral konn enpòtans moun nan. Se lè moun nan ale, yo pral di kèt, m te gen entèl nan vi m, si m konnen se te konsa sa t ap pase, li pa t ap, non. Pi gwo kado ou ka ofri yon fanm, e pa sispann, e pa bat li lendi, bat li mèkredi, imilye l depi 14 fevriye w ap poste l. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Mwen menm se moun ki pa fete 14 fevriye paske mwen m fete lanmou chak jou. M fete lanmou. m di sa, m son flè, m son beni. Paske eksperyans ke m ap fè, de jou an jou gen de eksperyans ke m ap fè, sa vin rann, sa vin rann ke kòman pou m konprann de seri de bagay. Lè m, kòmsi lè m tande yon bagay sou mennaj, oubyen lè yon bagay, m konnen li pa fasil, kòmsi lè moun nan kòlè, lè moun nan ap pale pou l mete moun nan chita pou l di cheri, poukisa w fè m sa? Poukisa nou, ou fè sa? Poukisa this? Poukisa that? No! Rantre nan kominikasyon avèk moun nan. Rantre pale a moun nan, di moun nan, e toujou eseye. Toujou eseye. Se pa paske ou pa jènjan, se pa paske ou pap rele moun ou ye a, se paske ou gen konpreyansyon, ou gen matirite. Paske si anpil fwa, mwen menm, si anpil fwa ke nou kite yon ti kras kominikasyon anndan relasyon nou, nou pa pèdi relasyon. Gen moun ki kite a mennaj yo pou yon bagay ki tèlman raz, yon bagay yo te ka diskite pou yon de twa segonn oubyen de twa minit. So, entèl te di, entèl te di, entèl te sa. Nou pap pran bagay sa medam. Nou pap dakò gason ap poste nou pou 14, li pa sèlman 14 fevriye, tou lè jou moun ap poste moun sou entènèt, mwen menm m pa viv lanmou entènèt. Se pi gwo erè yon fi te ka fè tou, pou ap viv lanmou entènèt. Donk, dèfwa, sa w ap, sa k ap, sa kòmsi w ap, vi ke w ap montre sou entènèt lan, anpil moun kwè ke se li w ap viv vrèman nan relasyon an. E poutan, li pa sa. Ok, li pa sa. Donk mwen menm, m fè eksperyans lan, men se yon eksperyans ke mwen pa ta renmen fè ankò. Mwen pa ta renmen fè eksperyans sa ankò. Viv lanmou entènèt. E m ap konseye anpil jèn fi pa viv lanmou entènèt. Paske li se yon echèk total pou nou. Ok. Waw, trè byen. Trè byen paske mwen menm m pa renmen sa, m pa renmen sa, sensèman m pa renmen l. M pa renmen sa paske ke e m ka di sa, medam pa kite moun ap manipile nou, poste sou entènèt pou fè moun wè ke nou gon bon vi. Pi meyè vi an. Anndan kay la. Tout bon, anndan kay la. Si valè anndan kay la, li pa bezwen ba ou deyò. Ann di Tracy, mwen ka di 60 pousan gason ayisyen pa konn sa ki yon vrè lanmou. Mwen oze di l, mwen oze di l. Mwen oze di l. M pa konn si se paske se yon mank edikasyon li ye depi kòmsi timoun nan ap leve, paske le pli souvan timoun k ap leve an Ayiti an, li pa vrèman jwenn lanmou paran l, paske lanmou an kote l sòti dabò se nan paran w. Se jan paran w leve w, ou pral trete yon fi ke w gen nan vi w. Paske manman timoun nan, li pa gen tan. Sitou ke nou menm nou konnen koutim nou e fason kòmsi nou leve an Ayiti, manman nou fè jounen deyò ap vann. Manman nou fè jounen nan travay. Manman nou pase tout semèn nan kòmsi l al travay e wikenn nan ki pou li an se lave l ap lave oubyen l ap pase oubyen l ap netwaye kay la. Li pa gen tan pou l mete w chita, pou l met timoun nan chita, pou l aprann li kisa k lanmou an. Pou kòmsi pou l ap chouchoute timoun nan, pou l ap bay timoun nan afeksyon, pou l ap bo l, pou l ap di l mwen renmen w, pou l ap kòmsi aprann li de seri de bagay. Timoun sa ki vin leve avèk menm san sa ke li pa t jwenn lanmou kay paran l, Yo, lè l vin gen yon fi, believe me, li p ap trete l byen. Li p ap trete l byen, Tracy. Li p ap konn kòman, kòmsi pou li avèk fi sa, pou l konnen, si m sòti, lè m ap rantre, fò m pote yon kado pou madanm mwen. Fò m pote yon flè pou madanm mwen. Fò m pote, kòmsi si m wè ti wòb sa l ap bon pou madanm mwen, mwen ka achte l. Paske li pa abitye avèk sa lakay li. Nan kay la, pou l toujou ap bo madanm li, chouchoute pitit li. Bon, li pa genyen l. Men se ou menm kòmsi ki nan jenerasyon pa nou an, gen anpil moun kòmsi k ap fè efò avèk sa, avèk timoun yo. Èske w konprann sa m di w la? Avèk pitit yo ap fè efò sa. Men, m p ap kritike yo. Paske se depi nan paran w pou w jwenn lanmou an.